M ap di bonswa avèk tout moun k ap gade videyo sa a. Non pa m se J-Beatz, nou ka wè sa, m nan estidyo, m ap travay dizyèm anivèsè J-Beatz lan, ki sipoze sòti lòt ane. Mesaj sa se pou Guy Wewe. Guy Wewe se patnè pa m ou ye, bwòdè pa m, m apresye moun ou ye a e sa w ap fè nan medya, nan mizik ayisyèn nan. Men, ou te gon bagay ou te di lòt jou ke m pa t renmen. Ou t ap pale de Wendy. M panse ke Wendy ta sipoze jwenn plis respè nan opinyon pa m. Ou konprann? Paske misye soti lwen pou l rive kote l ye a. E m panse ke si yon moun pa tande Wendy, se kòmsi yon moun gen dwa pa tande Wendy paske ou pa tande rap kreyòl. Men m panse Wendy crossover nan konpa deja e youn nan pi gwo mizik ki mache pou mwen se Oh my God se avèk Wendy ke m te fè l ok e m panse ke se premye se sèl single ke m te lage ki te fè 1 milyon streams rapid bon m sipoze resevwa plak Spotify pa m nan avèk Wendy m voye pou li tou 1 milyon streams nan Spotify. Ok so se a respekte ok oh my God sa m ka di tout moun tande oh my God tout laj tout timoun piti tout granmoun 50 60 ans ap tande oh my God yap danse oh my God so m panse ke Wendy crossover ok nan konpa si se konpa ki te fè w pa fin ba l respè a si se kòmsi paske l pa nan konpa bon m dekouvri Wendy an 2010 m tap travay yon album nouvo premye album mwen. Epi m ap tcheke amway.com, epi m jwenn yon piti k ap rap. Epi Amway konekte m avèk Wendy, bon m ka di w nou te tou konekte. So Wendy se ti frè m li ye. Ou konprann sa m di w la? Menm moman misye moute sou One World, misye fè yon premye mizik ansanm avè m. Nan menm albòm nan, misye rap sou Mwen Anvi Viv tou. Nan menm albòm nan, misye ede m yon lòt mizik tou. Konprann? Misye menm ekri lyrics pou m rap nan youn nan mizik mwen yo. So, Wendy rekòde a On World ki te premye an 2010 ke m te sòti, premye albòm mwen an 2011. Misye rekòde l nan yon twalèt, sa vle di misye soti lwen pou l rive kote li ye a la kounya a. E pa gen moun ki te vle jwe Wendy, sitou medya. Ok. Yon sèl bagay m tap di frè m, frè pa m, m te jis fè videyo sa pou m just fè w konnen ke Wendy crossover e m panse ke nou ta sipoze konsidere misye kòm yon Jay-Z nan market nou an. Ok? So, thank you, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w, respekte, one love e tout fanatik Wendy yo, chinwa, you know, kenbe fèm. Alright, thank you.